Jacquelin, mwen se Djiky Media. Jodi a, nou pote yon bon emisyon pou ou. E nou nan peryòd de Paskal, nou pral pale de mit e reyalite, kisa Pak la ye. Mwen gen avèk mwen pastè Keshlor Louis, se avèk li nou pral wè reyalite ak mit. Pastè, bonswa. Bonswa, mesye Denistan, mwen salye ou e mwen salye egalman tout telespektatè, telespektatris, donk, ki ap swiv emisyon sa a. Donk, maten an, se yon plezi pou nou, pou ke nou fè yon ti kozri, pou nou fè yon ti bat bouch sou kesyon fèt Pak la, donk, k ap selebre, ki se yon moman fò, e k ap selebre atravè tout peyi. Donk, nou kontan pou ke nou fè yon ti gade ansanm, èske se yon mit, èske se yon reyalite, kisa l ye? Mèsi Keshlor, e m ap salye tout moun ki pral gade live la, e tout moun ki pral pataje videyo a tou. Nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou sou TikTok. Mèsi paske ou dakò e la avèk nou, pastè Keshlor. Pou kòmanse, pastè Keshlor, kisa Pak la ye? Pak la. Pak lan, dabò se yon fèt. Pak la se yon selebrasyon ki genyen ladan li tout yon istwa ki kache dèyè li. Donk, kote ke nou kapab remake tout moun an jwa, tout moun kè kontan, genyen anpil pwason griye nan moman Pak lan, genyen anpil chokola. Donk, se yon moman de jwa, se yon moman de fèt, se yon moman kè kontan. Men li genyen yon istwa kache dèyè. Pou nou rantre nan istwa Pak lan dirèkteman, Pak lan se yon fèt ki remonte depi Lansèn Alyans. Donk, atravè Labib, e Bondye genyen yon pèp ke li chwazi, ki se le pèp jwif, le pèp d'Israël, ki te nan yon moman difisil, ki te nan esklavaj, e Bondye li menm, li wè mizè yo ap pase, li wè jemisman y ap pase, li wè difikilte, e l deside delivre yo nan esklavaj. Donk, pou sa, yon moun ki bezwen sène Pak lan, li enpòtan pou gade nan Egzòd chapitre 6, e ke m ap envite ou menm k ap gade kapab li pasaj lan. De fèt, mwen m ap li pou nou Egzòd chapitre 6, lè vèsè 4 a 8, kote ke Bondye konprann sitiyasyon pèp la. E Bondye ap ankouraje Moyiz, e m ap li an sè tèm. J'ai aussi établi mon alliance avec eux pour leur donner le pays de Canaan, le pays de leur pèlerinage dans lequel ils ont séjourné. J'ai entendu les gémissements des enfants d'Israël, que les Égyptiens tiennent dans la servitude, et je me suis souvenu de mon alliance. C'est pourquoi, dis aux enfants d'Israël, je suis l'Éternel. Je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens. Je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Je vous prendrai pour mon peuple, je serai votre Dieu, et vous saurez que c'est moi, l'Éternel, votre Dieu, qui vous affranchit des travaux dont vous chargent les Égyptiens. Je vous ferai entrer dans le pays que j'ai juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Je vous le donnerai en possession, moi, l'Éternel. Parole du Seigneur. À partir de deklarasyon sa a, les mots d'encouragement que Dieu plaçait à Moïse pour encourager pèp la, e evidaman, Bondye delivre le peuple d'Israël nan men Ejipsyen yo ki t ap pase mizè, ki te nan esklavaj. Apati de delivrans pèp Izrayèl la, yo selebre la premyè Pak. Sa se la Pak jwiv. Yo selebre Pak la an siy de rekonesans, an siy de nouvèl alyans, an siy de renesans. Donk yo vin viv yon lòt vi kote ke yo pa t gen dwa, kote ke yo pa t kapab fonksyone byen, kote ke se sa Farawon di yo fè pou yo fè ann Ejip. Donk atravè la delivrans ke yo genyen, donk yo fè yon selebrasyon, e se la la selebrasyon de la Pak. Sa vle di, si m byen konprann sa w eksplike a, se kòmsi yon sòt de liberasyon. Se la liberasyon menm. E nou kapab gade li, nou menm bò kote pa nou, le pèp ayisyen. E se la n te ka poze kesyon, poukisa si nou pa t nan esklavaj ann Ejip, nou ap selebre Pak? Wè, sa enteresan. Wi, kounye a, Poukisa? Sa ta pral fè m tou poze yon kesyon. Èske Pak la, èske l mondyal? Wi. Pak lan li mondyal. Selebrasyon Pak la li mondyal. Sepandan, genyen yon diferans anndan Pak lan nan fason ke yo ekri. Gen yon Pak ki ekri san S. Gen youn ki ekri avèk S. Pak ki ekri san S lan, se la Pâque juive. Se la Pâque de la libération. E tout kretyen otantik pa selebre la Pâque juive, men yo selebre Pak ki ekri avèk S la. Isi, se la Pâque chrétienne. Wè. Kilè yo selebre Pak san S la? E yo se, nan moman sa a, li selebre e se avèk Jezikri. Wè, se avèk Jezikri, donk ki mouri, ki resisite. Donk se li menm notre agneau, se sa apot Pòl di nan 1 Korentyen chapit 5. Donk Kris, notre agneau pascal, a été immolé. Donk nou menm k ap selebre la Pak jodi an, on célèbre la Pâque chrétienne. Pak ki ekri avèk S, c'est que c'est Jésus-Christ notre agneau immolé. Men la Pâque juive, li dabò selebre pou montre sitiyasyon yo ki te nan esklavaj, menm jan nou menm, le pèp ayisyen, chak premye janvye. Wè, chak premye janvye, donk nou fè soup, nou selebre endepandans nou, sa raple nou, nou te nan esklavaj anba kolon yo, kolon blan yo, wè, fransè, espanyòl. Donk nou selebre chak premye janvye, se bèl fèt, se lajwa. Donk mentnan sa a, se notre indépendance. Pou jwif yo, yo te nan esklavaj. Sepandan, ni Ayisyen, ni Fransè, ni Ameriken, kèlkeswa nasyon an, ni pèp Izrayèl la, nou te nan esklavaj. C'est ce qu'on appelle l'esclavage du péché. E se sa nou pral, se sa ki ba nou nesesite nou menm pou nou selebre la Pâque de Jésus-Christ. Nou tout te nan esklavaj, donk menm jan Bondye te pase atravè Moyiz pou libere le pèp Israël en esclavage en Égypte, ebyen, le Dieu que nous servons également, menm Bondye pa nou an, li pase atravè ewo nou yo, Desalin, pou l delivre nou anba kolon fransè yo. Sepandan, ni Desalin, ni Moyiz pa t kapab delivre nou anba esklavaj peche. Yo pa t ka sòti avè nou. Il a fallu Jésus. Dakò. Pak la s on reyalite, se s on mit. Pou kwayan yo, li gen anpil valè, men konsa tou gen moun ki pa kwayan ki li pa, s on mit pou yo. W ap wè chak moun selebre yo fason yo kapab. W ap wè moun ki pa legliz yo menm se bann ra yo met deyò. Moun ki legliz yo, y al nan chemen kwa, e yo fè yon pakèt selebrasyon. Men n ap pral wè ansanm avèk pastè Keslò, mit e reyalite. Mèsi pou kesyon an, mesye Denestan. E Pak lan konsidere kòm mit e egalman l konsidere kòm reyalite. Mentnan, n ap gade li, Pak lan tankou mit. Avan, kisa ki yon mit? Wè, kisa yo konsidere kòm mit? Mit, yo gade l kòm etan yon resi imajinè. S on istwa fiktif, s on istwa yo rakonte, e yo di yo fè yon mizansèn pa des êtres surnaturels, senbolik, e ki reprezante swa atravè de fòs fizik, atravè de fòs filozofik oubyen metafizik. Donk, otreman di, s on konstriksyon de lespri, mit lan. E gen de gran pèsonaj. Donk, mit lan, depi orijin grèk li, ki siyifi mythos, gade fab. Men li ase resan nan kesyon 15èm syèk lan, lè l parèt. Youn nan gran pèsonaj, si w ap pale de mit, ou pa ka pa site, se Mircea Eliade. Mircea Eliade, ki se yon gran mitològ, li gade mit lan kòm yon istwa sakre. Sa vle di, jan moun ta banalize mit lan, Mircea Eliade gade mit lan kòm etan yon istwa kache, e se yon istwa kache ki konsène des êtres surnaturels e yo konsidere kòm vrè pa yon kominote kretyèn. Se sa k fè lakay Pak la, sila yo ki pa kwè, yo gade fèt Pak kòm etan yon mit, men se yon mit sakre bò kote kwayan yo. Gen yon ansanm deleman ke yo gade kòm mit, e se lefè ke yo pa vle kwè. Pa egzanp, la naissance virginale de Jésus-Christ. Sa se yon mit, Jezikri pa fèt. La kesyon de rezireksyon Jezikri ki mouri, ki resisite, yo gade sa kòm yon mit. Yo gade l, yo pa baze, pa gen ase de prèv tanjib ki kapab montre Jezikri leve soti byen vivan nan lanmò. Donk, yo gade chak fwa moun ap selebre Pak lan, ebyen yo gade sa kòm etan yon mit. Nou genyen yon pèsonaj ki se André Gaillard nan yon liv li ekri Les mythes du christianisme. Li kalifye kreyasyon, li gade paradi, li gade rezireksyon, peche orijinèl, li di tout sa yo se mit. Afè Jezikri te fèt lan, Jezikri pa fèt vrèman. Kòman Bondye fè pase nan vant yon fi pou l fèt? Sa yo se bagay mit, sa vle di se yon resi imajinè yo trase, yo mete dan lespri imen pou pèmèt li viv. Ansanm de filozòf yo, ansanm de syantifik yo gade l konsa. Men kounye a, pastè, èske pa gen rezon? Èske gen ase de prèv vre pou ka pwouve sa? E nou, si nou rapid rantre nan reyalite, n ap wè se yon bagay ki trè senp. Non, nou ap wè reyalite a. Gade. Nou kapab di ke se yon bagay ki trè senp pou yo konprann èske Jezikri pa fèt. Men menm nan pami lè filozòf e lè syantifik ki ap kesyone, ki gade sa kòm etan mit, pa egzanp Jean-Jacques Rousseau, il est conscient que Jésus-Christ fèt. Li dakò ke ansèyman Jezikri yo, yo chita. Paske lè w ap li Socrate, gen yon pakèt w ap li ou pa t wè yo, ou pa t viv avèk yo. Yo konsyan ke ansèyman Jezikri yo la. Yo konsyan ke nesans li vrè. Men se kesyon rezireksyon an, mouri leve a, sa depase antandman imen. E se la a, si w gade l nan yon lojik imèn, si w gade l nan pòte syantifik, jan ke yo ap tann de verite syantifik la, w ap di Jezikri pa leve soti byen vivan nan lanmò. Paske depi menm konplo y ap fè depi lè l fèk leve soti vivan an, lè l resisite. Egzat. N ap al nan reyalite a, paske se pastè w ye, se nòmal ou pral ban m tout atifis nèt pou w ka konvenk mwen Jezikri mouri, resisite. Men kounye a, dakò avè m, gen yon pakèt mit yo pran nan peryòd sa la. Gen anpil ki kouran lakay nou. E sa menm konn rive, bon, e otomatikman nou rive nan peryòd paskal, menm moun ki gen madanm pè al nan fè ak seksyèl la avè yo, yo di bon, y ap kole. Èske sa se yon reyalite ou se yon mit? Yo konsidere sa yo kòm mit. Pa egzanp, kesyon mèt siyen an tou, lè w koupe l, w ap jwenn san ladan l, ou pa benyen nan rivyè, w ap tounen pwason. Ce sont des récits imaginaires, dans l'esprit. Ce sont des caricatures, des personnages ke yo fè. Donk, ou wè, e sa yo konsidere kòm mit. Men, sepandan, youn nan bagay nou ka chèche fè gade yo, se poze ak la. E se sa k bay laverite syantifik. An kèlke sòt, lè n pale de laverite syantifik, n pale de reyalite syantifik yo. Verite syantifik yo, se la verite di moman. Wè, se sa k ap pase nan moman an ki akseptab. Men apre kou yon lòt rantre, li pa verite ankò. Donk, al pwouve sa yon moun ki marye avèk madanm li al nan ak seksyèl. Kisa yo di k ap genyen? Y ap kole. Ebyen, kounye a se fè a. Si ou rantre nan la reyalite. Non, kounye a tout moun pè. Non, non, men se sa. Kounye a se sa k pèmèt pou avanse lasyans. Ou gen madanm ou, ou gen mari ou, ou rantre nan ak seksyèl. Èske ou kole? Mentnan, si ou kole, mentnan sa ou ka poze kesyon pou al chèche la, ah, ça c'est une réalité. C'est pas un mythe. Men si sa efektye epi mentnan moun pa kole, sa son mit. Pou m ka retire kò m sou sa, men sa menm rive lwen. Tankou pa egzanp, depi nou nan peryòd sa, tout kretyen sen. Sa di yo di bon, p ap fè peche, se dan Jezi Kris te mouri, p ap fè peche. E sa tou vin yon reyalite. Gen de bagay yo p ap fè, yo nan peryòd sent. Ok. Menm sa, gon lòt bagay, menm ougan yo tou, genyen, m konn tande, otomatikman se nan peryòd sa, si w malad ou pa menm bezwen al kay ougan, paske yo p ap prè pou ou. Tout ougan nan sent. Ok. E, m ta pral gade sa nan kesyon ak seksyèl lan. E lè w marye, pa rantre nan sa. Li, dabò li se yon mit. Li se yon mit, se yon fabrikasyon, se yon travay ki fèt, men li lye tou ansanm avèk kesyon de la sanktifikasyon, jan ke w sot fè avanse a. Nan sousi de reste dans la sanctification, la sanctification ki siyifi mise à part pour un service spécial, wè. Donk, pou rete dans la sanctification, moun nan gen dwa di la, li pa rantre dans l'acte sexuel. E pa sa yo pè non. E pè yo pè, e pè yo pè pou pa kole. Wè, wè, dans l'esprit de la sanctification, pou evite lachè, moun nan gen dwa di li pran moman sa a pou li pa rantre dans l'activité sexuelle. Sa se yon egzanp. Men tou gen yon pakèt ou konn tande moun nan di w, ah, manman timoun nan di, m p ap pale avè w jodi a non, m pral pran sentsèn. M ap tann aprè. Donk, sa vle di moman sa a gen yon sòt de preparasyon. Paske youn nan bagay ki gen dans la célébration de la fête de Pâques, lè Jezi t ap pale nan fèt yo, genyen ladan li la célébration de la Sainte Cène. genyen ladan li laveye paskal, anndan selebrasyon fèt de Pak la gen yon ansanm deleman. Men youn nan bagay, y a fèt san leven. Wi, gen sentsenn e fèt san leven, ki senbolize san peche, san tach, retire. Donk, pèp jwif lan, non, se sa l ye, se pa ta sipoze, se sa l ye, se san tach. E kounye a, pou san tach lan, kilès ki fè sa? Se san Kris. Se atravè Jezi Kris. Se sa k fè, Bondye, atravè Pitit li Jezi, ba nou kapasite pou nou mennen yon vi de sanktifikasyon pwogresiv. C'est une grâce. Se pa bon, men se yon gras. E ou jwenn li nan Jezikri kòm favè. Mentnan, pen san leven retire peche. Wè, pen san leven se senbòl san tach e pur. Donk, nan sousi pou w mennen yon vi de sanktifikasyon, pandan peryòd sent lan, pandan moman fèt sa a, ou ka jwenn gen des hommes et des femmes ki rete dan jèn, ki dan lapriyè. Epi sa kapab pèmèt ke yo pa rantre nan aktivite sa a. Mentnan, men si se kesyon pè a, li lye avè yon mank dedikasyon ki bezwen sène. Paske dè ke ou an kondisyon pou rantre nan lak seksyèl, se yon ofrann ou ofri a Letènèl. Wi, Bondye pran plezi nan sa. Li pran plezi nan sa. Ou marye, ou respekte nòm yo, ou pa dan la fònikasyon, ou pa dan ladiltè, ebyen se nòmal ou kapab. Paske si madanm ou bezwen sèvis ou, si mari ou bezwen sèvis ou, ou menm ki fi, ou pa ka di w peryòd sent, fè konn ansent, non. Sa vle di, pou mwen, pastè, moun ka fè bagay depi moun nan Evidaman, depi legal, li respekte nòm biblik yo, li respekte prensip yo, si l se kwayan, hein, si l se kretyen. Donk, si l pa kretyen, kesyon nòm biblik lan, pou li, se mit, paske se sila yo ki pa kwè, ki gade fèt Pak la, men fèt Pak la, prensipalman, yo gade se le sans. Anndan fèt Pak la ke yo gade kòm mit lan, se bokou plis lamò et la résurrection de Jésus-Christ. Apre sa, pase, pou n ka fini avèk mit lan, gen de moun ki di se istwa yo envante, zafè, paske sa k vin genyen, kounye a chak vandredi sen 3 zè, yo di Bondye mouri, Jezikri mouri. E èske se pa yon sèl fwa Jezi mouri, osnon chak, poukisa nou oblije, depi nan peryòd sa nou oblije ap selebre l? Tandiske nou ta sipoze selebre l chak jou. La vie de Jésus nan lavi nou. Trè byen. Jezikri mouri yn fwa pou tout. Pwosè a fèt, arestasyon an fèt nan Matye chapit 26, vèsè 57 a 68. Jezikri pase tout peripesi yo. Jezikri kondane pa lèzòm, e prensipalman nan predikasyon ke nou te genyen madi, nan nou t ap preche, epi nou t ap montre ke nou t ap gade aplikasyon sa. Jezikri kondane pa lèzòm, e se pa lèzòm, se lè fanm degliz. Se son dè kwayan, lè relijye. Paske Jezikri pase devan tribinal relijye dabò, avan l al nan tribinal sivil. Donk se kretyen, se moun anndan ki vann li. E se youn nan rezon, si n fè yon paralèl rapid, se gade pou nou wè, e se gade pou nou wè, lè yon bagay rive nou, dabò se lakay nou pou n tcheke. Se anndan lakay nou. Paske se moun lakay nou ki kondane nou. Donk Jezikri pase tout moman sa yo, li pase l yn fwa pou tout. Jésus-Christ n'est plus mort. Il est ressuscité. Il est à la droite de son Père et il plaide en notre faveur. Ou wè? Donk mentnan selebrasyon la mort et la résurrection de Jésus-Christ, chak peryòd sa, se yon gwo fèt. Paske se la base de notre foi. Chak fwa moman sa a rive, li raple nou te gen yon nonm ki te pran peche limanite, li pote l sou do l. E jodi a, si n lib, jodi a, si n ka pale de levanjil, jodi a, si n ka preche, se gras a li menm. Se yon siy de rekonesans. Menm jan Jwif yo selebre la Pak jwiv, an siy de rekonesans yo soti nan esklavaj, menm jan nouzòt lè Ayisyen ki te an esklavaj, nou selebre chak premye janvye, non sèlman nou selebre Nouvèl An, men prensipalman fèt de lendepandans, ki raple w sa, se pa chak, nou pa t toujou batay pou endepandans chak premye janvye. Men nou selebre l an siy de rekonesans. Chak fwa mwen gen yon soup nan men m, m ap bwè yon kiyè soup, m ap manje soup, m raple m m pa t gen dwa sa a. Ebyen, chak fwa peryòd paskal sa a rive m tou, li raple m ke m lib, kilpabilite m yo, peche m yo, yo padone. E se gras a san Kris la. E èske se yon reyalite? Fèt Pak la, li egziste. Jezikri mouri, resisite aprè lanmò. E wi. Fèt Pak la, li bèl e byen reyèl. E menm lè non kwayan ki pretann la fête de Pâques se yon mit, Yo konnen pètinamman fèt Pak la, fèt Pak la li reyèl. E mentnan se le sens de la fête de Pâques. Yo dwa pa vle admèt, pa vle kwè. Men fèt Pak la bèl e byen reyèl. An nou gade. Youn nan bagay ki gen nan fèt Pak la, se tradisyon de chokola. Moun y ap fè chokola kay yo. Si l pa reyèl, si fèt Pak la pa reyèl, poukisa gen chokola? Poukisa gen ze? Poukisa genyen pwason griye? Sa yo se son dè eleman ki montre ke la fête de Pâques est bel et bien réelle. Yon bagay ki reyèl, se yon bagay ki palpab, se yon bagay ki tanjib, se yon bagay moun ka wè, moun ka touche, moun konprann. Ay, pwason an, yo manje, yo di pa. Yo manje pwason. Yo p ap manje kò Jezi. Wè. Vyann nan. Ay, yo p ap manje vyann nan, non. Wè, pwason griye. Ki montre ke, poukisa toujou gen pwason griye nan moman sa a? Gen chokola. Oh, bò kote pa nou gen dwa pa fè yo. Gen anpil nou gen dwa pa fè, nou gen, swa nou pa gen lajan, swa nou pa genyen, nou pa genyen konesans sou li, men y a tradisyon de chokola. E sesi nan tout peyi selebrasyon Pak lan, li reyèl. Genyen ze de chokola, w ap wè fòm yo, wè, fòm chokola yo fèt sou fòm ze, ki montre ke se nesans, renesans, wè, ki montre se yon nouvèl nesans. Se kote peryòd Pak lan li tèlman koenside e pou montre nan peryòd mas e avril, e se peryòd prentanyè, kote prentan, kote ke renesans w ap gade lè w sot an ivè. Tout, anpil fèy bwa ap tonbe, epi lè w rive nan prentan, se lè sa w jwenn y ap fleri. Se lè sa w jwenn yo leve yo bèl, se lavi. Se la rezireksyon, se resisite. Wè? Donk mentnan, depi yon moun rive nan peryòd prentan, fwi deyò, prensipalman bò kote pa nou nan peyi twopikal lakay nou. W ap jwenn mango pou manje. Moun ap manje chokola, w ale la bò lanmè, w ap jwenn se bèl aktivite ki genyen. Ou pa bezwen, e pa kretyen non, ou pa bezwen kretyen non. Ke w kretyen, ke w pa kretyen, tout moun ap manje pwason. Wi. Tout moun ap manje viv. Ebyen, si la fête de Pâques n'est pas réelle, poukisa nou fè aktivite sa yo? Aktivite sa yo soti dirèkteman de la fête de Pâques. De plis, m pral ba ou, de plis, se yon fèt ki montre la réalité de l'histoire ki kòmanse depi diznevyèm syèk la. Li monte an diznevyèm syèk la. Donk, si l monte an diznevyèm syèk la, lòske chokolatye yo, yo kòmanse fabrike dè chokola nan peryòd fèt la, donk se son dè istoryen ki ekri sa, ki montre li. Donk, e istoryen sa yo pa sèlman istoryen kretyen, men se son dè istoryen non kretyen ki ekri e ki montre nou depi peryòd Mwayennaj, y ap ofri dè ze an siy de renesans. Yo pran fòm ze chokola yo, yo fè pwason griye yo, e defèt nou tout ap manje yo. Nou tout ap viv de yo. Sa yo, yo pwouve reyalite de la fête de Pâques. Men, mentenan. Nan kesyon talè wi, pa m konnen w pale anpil pastè. Men, kounye a, ou di la nou nan peryòd lavi nou, peryòd fèt, èske m ka di tou, genyen, pa egzanp, ann di pran non moun ki non kwayan yo. M wè rara met deyò. Daprè ou menm, èske yo kontan Jezikri mouri? Nou menm kretyen, n ap selebre lavi de Jezikri. Yo menm, y ap selebre paske l mouri. Fenomèn rara a, ka gade l kòm etan ki rantre yon eleman kiltirèl lakay nou. Wè, se yon eleman de la kilti lakay nou. Men li twouve orijin li depi menm lamò de Jezikri. Bann rara te deyò. Plezi pran. Si m byen konprann, moun sa yo, yo dakò paske Jezi mouri. Yo p ap selebre menm fèt avèk kwayan. Yo pa nan menm kad ansanm avèk nou. Yo pa gade fwa, yo pa gen menm fwa ansanm avèk nou. Men tout sa yo se eleman ki pwouve lamò, ya, e la rezireksyon de Jezikri. Men sa m vle eksplike w wi. Si gon kwayan k antre al nan bann rara, l vle di. Li kontan li fè fèt. Wi, li kontan l fè fèt Jezikri mouri. Li kontan l fè fèt Jezikri mouri. Sepandan. Men l pa kwè l resisite. Wi. Sepandan, youn nan bagay, nou zòt kòm kretyen, nou kapab kontan Jezikri mouri. Non, e paske nou konnen li resisite. Paske nou konnen li resisite. Donk sa vle di selebrasyon n ap fè jodi an la a, se pa lamò de Jezikri. Non, non, non. c'est la résurrection de Jésus-Christ. E se la rezon poukwa tout tematik, tout travay k ap fèt, l ap pale de la mort et la résurrection de Jésus-Christ. Donk, si n ap selebre la mort de Jésus-Christ, Jezi pa mouri ankò. Wi, men bann rara li resisite. Bann, m vle di w, bann rara ap selebre la mort de Jésus. La mort de Jésus-Christ, li pa nan rezireksyon, li pa kwayan. Men, vwala, ya, li pa kwayan li menm, li pa kretyen, li pa kwayan, li pa nan kad sa, se la fèt. Lè Jezikri mouri, yo mete bann rara deyò, yo kontan, kòmsi se yon kriminèl. Se yon kriminèl, yo elimine kriminèl la, yo kontan, eksetera. Epi bann rara pran lari. Wi, okontrè, yo di lage kriminèl la, epi. Kloure Jezikri. Wè, e talè a n t ap gade nan Matye 26, vèsè 57, nou te gade Jezikri kondane pa lèzòm. Prensipalman, dabò nou jwenn lèzòm, se lè fam legliz, wè, lè relijye, se moun ki te bò kote l, ki kondane l. Men, ou konnen egalman, Jezikri kondane se pou menm moun sa yo tou. Menm moun ki kontan l mouri an, Jezikri kondane pou yo. E se sa k fè Jezikri pwononse premyè pawòl li a la kwa lors de sa crucifixion, Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. E tout moun, wi, ki padone. Tout moun. Paske se brigan yo, se moun ki t ap kloure l yo, se moun ki soti bann rara yo, se moun ki kontan. Kòmsi nèg sa ba yo pwoblèm, li mouri, etsetera. Wi, bon, menm Jida, Jida li menm depi jedi kòb li nan men l. Wè. Mwen t ap gade, m t ap gade estati yon kamarad, yon kamarad, yon kamarad, wi, ki di, kòb Jida nan men l, pèdiyèm li nan men li, ou konprann, donk, l ap tann, l ap tann, donk, men l ap siveye fason pou l pran Jezi. Men depi jedi, mèkredi, kòb li nan men l. Kòb li nan men l. Men, ekoute, nan kad Jida, pandan nou gade sa, ou konnen, si nou reflechi, menm Jida ki livre Jezikri, s on misyon. E s on misyon li te dwe akonpli. E, sepandan, m gen enpresyon. Malerezman, Jida. Wi, m gen enpresyon Jida konnen. M gen enpresyon Jida santi si l vann li fè kòb la, Jezi tèlman konn fè mirak. Wi, Jezi p ap mouri. Wi, men, Jezi p ap sòti. Men, sepandan, bon, m pa konn, bon, yo pa vann nou Jida sou ang sa. Yo plis vann nou Jida kon yon trayizon, yon moun k ap vann moun. Paske pa gon kretyen k fè pitit li k ap rele Jida. Wi, e pa menm Jida, kretyen sèlman non. Non kwayan. Non kwayan. Men ekoute, ekoute, genyen pwofesi an se yon pwofesi, li dwe arive, li dwe fèt. Men fè toujou an sòt pou pa mete w nan pozisyon pou Satan itilize pou se sou ou l akonpli. Ou wè? E pèsòn p ap rele pitit yo Jida paske non an, pa menm Jida, gon pakèt lòt non tou. Fòk gen sinifikasyon l, paske genyen de bagay ki mache dèyè l, pou n pa di yon madichon, eksetera, yon bagay ki mache an kèlke sòt dèyè l. Donk pa gen moun k ap rele pitit li. Jezikri livre tèt li pou padone peche limanite, men te bezwen ak lan pou l te akonpli, te bezwen yon moun, te bezwen yon disip. Sa k pi fèb la. An kèlke sòt. Wè, an kèlke sòt. Nou kapab gade l nan limyè sa. Donk pou montre, youn nan eleman ankò ki montre fèt de Pak la, li bèl, li byen reyèl, se de rara. Wi. Rara, depi peryòd sa rive, rara. Sa yo, se prèv ki pwouve ke li se yon reyalite. Jezikri bèl e byen mouri epi li resisite. Mentnan, sa se prèv istorik. Sa se prèv tout moun kapab gade ankò. Men nou pral avanse dot depi kote yo t ap tout bafwe pou Jezikri pa leve soti byen vivan nan lanmò. Rezireksyon de Jezikri. Se yon bagay ki tanjib, ki palpab. Fèt Pak lan, li montre evènman istorik liberasyon Izrayèl ki soti ann Ejip. Wi, soti ann esklavaj. S on peryòd istorik. Ejip egziste. Jwif yo egziste. Izrayèl la. Yo konnen l libere. Li vin nasyon. Epi si w ap fè rechèch tou, w al Izrayèl, ou wè tout ba yo la. Tout la. Sa vle di se son de prèv ki egziste. Donk pa gen anyen k ka pwouve, pa gen anyen k ka, malgre yo chache kache sa, pou yo fè konprann ke Jezikri pa leve soti byen vivan nan lanmò. E se sa apot Pòl di wi, le grand polyglotte. Si Jezikri pa t resisite, m pa t ap ka chita ap pale la a. Nòt predikasyon li t ap vèn. Fwa nou pa t ap chita sou anyen. Pou pwouve avèk yo Jezikri leve byen vivan nan lanmò. Genyen yon rapè ki se Stormzy ki pale d'évidence de la résurrection de Jésus-Christ pandan ke li chante Blinded by Your Grace ki se Aveugle par ta grâce. Se yon mizik li chante ki pwouve la résurrection de Jésus-Christ. Genyen Dominique Angès, ki gen yon doktora an teyoloji a linivèsite Strasbourg. Li pwouve, l montre ke si la Pâque est une fête juive, elle revêt néanmoins une importance particulière pour les chrétiens. Car Jésus-Christ, notre Pâque, nan 1 Corinthiens chapitre 5, verset 7, notre agneau pascal a été immolé. Pèp jwif lan, pou yo jwenn padon peche, yo te bezwen genyen ti mouton, yo te bezwen gen ti pijon, wè, pou ti gason yo sitou, pou yo kapab pwouve ke yo libere, men sa pa t kapab lave peche. Li te kapab gen yon apezman, men l pa t kapab lave peche. Men kounye a, avan Jezikri, èske se pa t pi bon mwayen an? Paske yo te konn mande, pa egzanp, lè w pran Abraram ki te ofri Izaak an sakrifis, èske se nan peryòd sa, se pa t sa k te ye? Prefigirasyon Jezikri. Avan? Wi. Non, m pale w avan. Wi, wi, wi. Non, men sa te montre ke Jezikri, wè, Izarak, Abraram te ale pou ofri an sakrifis e li jwenn belye a, se pou montre Jezikri ki te genyen pou vin sove limanite. Se prefigirasyon. On ansanm de sa k fèt nan Ansyen Testaman, Ansyèn Alyans, se tout vin akonpli avèk Jezikri. Se pou montre ke Izaak pa t ap ka lave peche nou. Li soti nan ren yon gason. Donk li erite peche Adan. Peche orijinèl. Men, Jezikri te sot nan vant yon fanm. Jodi a, lasyans pwouve nou sa se yon bagay trè fasil. Ou tande yo pale w de mè pòtez. Yo di a Mari te yon mè pòtez. Wi, men, pandan w di lasyans lan, e mete yo mete l. A, men, byen si. Sa vle di pou ou menm se Jezi, Mari se yon mè pòtez li ye? An kèlke sòt. Sa k mete l ladan? Dye. Dye. An kèlke sòt. E sa yo se prèv wi. Lasyans, pandan lasyans ap avanse, l ap mete bokou plis agiman wi, pou moun ki pa kwè ke Jezikri fèt. Jodi a, sa k te di si yon gason pa kwaze avè yon fi, ka gen yon timoun ki fèt. Y ap di w non, men jodi a yo pran jèn nan yo travay. Yo bay li. Ou konprann? Sa vle di si lòm gen kapasite sa nan lasyans pou l pran jèm nan, l travay li o laboratwa epi l di yon fi pote l, fi a pa gen kenn rapò avèk timoun nan, l pote jèm nan ki fabrike. A men konbyen est-il que le Dieu créateur pou pa ta kapab pase pa lenkanasyon nan vant nenpòt fi ke l te vle, ki twouve gras nan zye l epi pou bay Jezikri. Gen yon fè makan nan rezireksyon an, ki se Magdala. Nou pral gade sa, aparisyon Jezikri avèk medam yo, se yon prèv tanjib. Kòman fè se yon fanm ki pote nouvèl la? E palpab. Genyen plizyè rezon, men dabò ann gade Matye chapit 28, vèsè 8 a 10, ban m li tèks sa, pou montre lè Jezikri leve soti byen vivan, e l parèt e ke pou l montre ke li resisite, se yon prèv devan tout moun ke yo te bezwen. Ki montre fèt la bèl e byen reyèl, paske la fèt ke nou selebron se la fèt, se la Pak kretyèn, wè. Donk Jezikri ki libere nou nan peche, se nòt liberatè, li parèt avèk medam yo. Bon, poze kesyon poukisa se avèk medam yo e li parèt. Donk, Mwen menm m di, m konnen bouch fi pi cho. Yo ka bay nouvèl la pi. Se pa vrèman, se pa fòseman sa. Se pa fòseman sa. Men youn nan konsiderasyon nou kapab fè dabò, depi nan Lansyèn Alyans ou jwenn yo pale de gason anpil. Pandan ke gon pakèt fi, gon pakèt timoun, men yo pa twò pale de yo. Lè Jezikri vini, Jezikri mete an kèlke sòt medam yo an valè. Depi nan pakou li, tout pakou li, wè, e ministè dè fanm, gon fokis sur les femmes. Sa, 1, avèk la venue de Jésus-Christ, avèk prezans Jezikri, ki montre ke pòt, e sa fè y a la théologie féminisme. Y a le féminisme chrétien. E se tout yon deba, se tout yon kouran, se tout yon travay. Ou wè ki pa gade l menm kad avèk féminisme payen. Y a le féminisme chrétien, y a la théologie féminisme. Donk Jezikri pote yon fokis sou medam yo. Jezikri fè yon travay, paske nan ministè Jezikri te foul avèk fi. Ebyen, rezireksyon an se youn nan prèv ki montre medam yo gen plas yo, yo gen kote yo nan sosyete a, nan legliz la, nan tout pakou yo. Men youn nan bagay ki gen lakay medam yo tou, mesye yo, lè Jezikri fin mouri, mesye yo plis sou wòzèt yo, plis chita, e gason yo bokou plis ap reflechi. E medam yo gentan tonbe nan sepilk lan wi, se youn nan rezon k fè se yo ki gentan gen nouvèl la wi. E yo te gentan ale rapid wi pou y al anbome kò Jezikri, pou y al gade, paske y ap kriye. Yo gen plis, kòman n kapab di sa, èske se plis emosyon? Men mwen m di bokou plis konpasyon ke mesye yo. Wè? ki melanje, wè, m te ka, m pa vle di mo, men bokou plis emosyon, se pa nan yon sans negatif, se pa yon sans nefas. Yo gen bokou plis emosyon, medam yo gen bokou plis afeksyon, medam yo gen bokou plis sansibilite. Epi se yo menm ki leve bonè. Wi, men konsa tou. Ann gade sa lakay nou, pou gade menm medam yo. Lè w gade, ann gade sa lakay nou. Ou ka gade sa avèk manman w, ou ka gade sa avèk madanm ou, ou ka gade sa avèk sè w, eksetera. Lè w dòmi nan kay la, nan maten bonè, kiyès ki prese leve pou fè yon te? Ou pa wè medam yo? A men si gon nouvèl, si gon bagay, kiyès k ap jwenn li avan? E yo k ap gentan okouran. Men nou dòmi pi ta tou. E wi, an kèlke sòt, nou kapab dòmi. Men pa fèmen pòt. Ou konprann? Men, ou konprann? Donk pou montre ke medam yo, se, apa de nou gade chokola, ze, travay ki fèt, rara ki soti pwouve kòm prèv, kòm reyalite, montre fèt la se yon reyalite, men nou gade l'apparition de Jésus-Christ après sa résurrection aux femmes. Dabò, li parèt. Men tou l fè d'autres apparitions ke nou pral gade. Wi, ou t ap poze yon kesyon. Ya, non, ou mèt avanse, wi, e, ou mèt avanse. Bon, pratikman nou rive nan fen emisyon an, malerezman. Nou rive nan fen emisyon an, e n ap al rapwoche avèk reyalite yo. Reyalite yo tèlman anpil. Wi, e pou n ta, il y a beaucoup de preuves. Fò n ta fè plis ke dezèdtan ap diskite, men nou te vle moutre piblik la e reyalite fèt paskal la. Èske gen mit? Wi, efektivman gen mit ladan. E gen reyalite ladan tou. Mwen, nou te vle wè sa avèk pastè Kechlor. E mèsi paske mete l disponib. An giz de, si n ta fè yon sentèz nan tout emisyon an, e ant mit e reyalite, nan kèlke minit, kòman w t ap abòde sa, e pastè Kechlor? Ant mit avèk, ann fè yon ti rezime, mit avèk reyalite. Ok. N ap gade, n ap di ke fèt Pak la, yo, sila yo ki pa kwè nan Jezikri, ki pa kwè nan levanjil, ki pa kwayan, ki pa konfese Jezikri kòm Mèt e Senyè, yo konsidere Pak lan kòm etan yon mit. Men, an kèlke sòt, se pa fèt Pak la vrèman yo konsidere kòm mit, men se la rezireksyon de Jezikri ki bay esans avèk fèt Pak la. Il y a la Pâque juive, Jezikri te jwif, li fèt, li fè tout pakou yo. Men Jezikri fè la célébration de Sainte Cène, il y a la Passion du Christ. Li chita, li enstitiye Pak lan. E yon pakèt lòt kalandriye, yon pakèt travay fèt apati de Jezikri. Lefètke Jezikri leve soti vivan nan lanmò, ebyen sila yo pa vle kwè sans lan, yo vin gade fèt Pak lan kòm etan mit. Men se pa fèt la, paske yo manje pwason, yo nan rara, yo fè tout bagay nèt. Yo jis pa dakò, yo jis pa vle admèt. Se sa k fè yo t ap kwense, bouche tonbo a, di se vòlè yo vòlè kò a, bay tout, wè, e agiman falasye, agiman k pa chita pou pwouve ke Jezikri pa resisite. Men Jezikri è bèl e byen resisite. Li parèt o fanm, li fè aparisyon nan Emayis, nan Lik chapitre 24, vèsè 13, 16 e 28, vèsè 31, li fè aparisyon l. Nan Jan chapitre 20, vèsè 19, Jezikri parèt bò kote disip yo, epi l di, La paix soit avec vous. Gen kote pou Jezikri bay de prèv, li montre mak klou a. Wè, li montre pla men l pou l montre ki kote. Yo ofri avèk mesye yo de pwason griye. Li manje avèk yo, Lik 24. Paske lè Jezikri fin leve byen vivan nan lanmò, Jezikri pa sèlman monte nan syèl. Li pase 40 jou. Ak Dezapot chapit premye, 2. Jezikri pase 40 jou. L ap ansenye yo. L ap ansenye yo. L ap fè prèv. Nan 1 Korentyen chapit 15, pou la résurrection de Jésus-Christ. Labib pwouve avèk prè de 500, li parèt avè yon premye, li parèt a fi, li parèt avèk de mesye, li parèt avèk mesye yo, disip yo, Sinayi, Emayis. Li parèt avèk Pòl, li parèt avèk prè de 500, paske te bezwen gen yon chif kòm prèv syantifik ki te pwouve nan moman gen yon kantite de temwen ki kapab pwouve sa. Jezikri parèt e l montre mak klou a. Li ansenye, li chita avè yo pandan tan sa pou pwouve ke Jezikri è bèl e byen resisite epi pou li monte nan syèl. Tonbo a te vid. Yo rive, yo pa jwenn kò nan tonbo a. Tonbo a te vid. Se prèv ki montre ke Jezikri resisite. Fèt Pak la, li bèl e byen e reyèl. E si Jezikri pa t resisite, predikasyon nou t ap vèn, nou pa t ap ka pale de Jezikri, li pa t ap genyen, li pa t ap genyen esans li ankò. Donk, fèt Pak la, li bèl e byen Rien. Medam, mesye, bonswa, mèsi. Mèsi, e pastè e Kechlor, e pou sijè sa. E m swete se pa yon dènye fwa e ou patisipe avè nou. E sa pou nou kenbe nan tout sa e nou sot di yo la, e li bèl e byen reyalite. E fèt Pak la, li reyèl, Jezikri mouri, li resisite, epi l moute nan syèl. E pou m di mèsi avèk piblik lan, pou m di mèsi ansanm avèk mesye Denistan, n ap repete lapawòl ke nou twouve nan 1 Korentyen chapit premye vèsè 18. E apòt Pòl ansenye avèk kretyen Korent yo, Car si la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance. Donk, pa la, si sila yo konsidere la prédication de la croix, sètadi la résurrection de Jésus-Christ, se yon foli, se yon mit, se pou sila yo ki peris, ki pa kwè. Men nou menm, les croyants, la prédication de la croix est une puissance. Et nous sommes convaincus que la fête de Pâques est belle et bien réelle. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun. E se te Dedestan Jacquelin pou Jiggy Media. E n ap jwenn yon lòt videyo. Toujou branche chanèl YouTube nou Jiggy Media. Ale sou TikTok, ale sou Facebook. Ale, bonswa.